Mezanmi, gen anpil koze nan la Repiblik. Yon kamyon ki monte Petyonvil, bon, sa, daprè sa moun yo di, ta sanble yo te gentan avèti ke yo pral fè yon ti dezòd. Lè kamyon an rive, gade pou wè. Anpil nèg ki te nan kamyon an, yo kouri kite sandal yo, yo kouri kite gwo mouchwa wouj yo a kadna k te nan kou yo, pou pren yo. Polis la jwenn dèlko anndan kamyon an, yo jwenn anpil grenn bal, yo jwenn pèl pou nèg fouye tou mete moun. Pase m pa kwè se motye nèg sa yo ta pral bwase avèk pèl sa yo. E nèg yo jwenn dwòn. Yeah! Antouka. Ou pa angaje, e bon moun ki vin, ki vini ou angaje w ap defann tèt ou, pou kanpe pou apiye, pou al parèt, pou al ba l bal. Ann ale. Mwen menm mwen, gade imaj yo, yo la nan achiv mwen papa. M sere. Kounye a tout moun ap wè, tout moun nan krim, tout moun ap fè krim. Non, kounye a m se asasen, manzè se bon moun. Ey, manzè yon polisyè li ye. Ban m yon ti tan la, m ap ba nou non l, m ap ba nou kote l ap travay. Non, m konn sa, m konnen w ap gentan bay li. Manzè e polisye li ye, m ap ban m yon ti tan, m ap ba nou non manzè. M ap ba nou non manzè, m ap bay kote l ap travay. E ou konn sa w ap fè pou mwen? W ap voye pou mwen pou lè manzè ap vin isi. W ap voye pou mwen pou lè manzè ap antre isi, pou lè manzè antre isi. Non, m ap voye l bay Jeff, m ap voye l bay Lanmò 100 jou, m ap voye l bay Vitelòm, m konn kòman pou m jere sa yo. E gen yon bagay tou kote Babekyou pral fè pou l mande pou voye foto dam nan ba li, paske li di dam nan ka ap vwayaje etc. Ou pa yon manb lapolis, ou pa yon manb Interpol, ou pap travay nan gouvènman, e se si kounye an la pandan Babekyou ap di ke li pral voye foto bay Ti Lapli, li pral voye foto bay Lanmò 100 jou, li pral voye foto bay Krisla, foto dam sa a wi, kounye a dam sa a gentan yon target, li gentan yon sib pou tout bandi, sa vle di leta ta sipoze kòmanse pran dispozisyon yo pou yo bay dam sa a sekirite nan. Bon, pèp la te debake tou nan fè defans lejitim yo, gen jèn gason ki tonbe. Nou ka bloke avan pou sa nou mande yo, nou pa jwenn. Dezyèm faz la se koupe wout la, ni majistra a, ni chèf lapolis la pap ka travèse, ni bandi yo tou. Mezanmi, mwen m pa renmen wè bagay sa yo. Fòk nou jwenn yon solisyon a bagay sa yo mezanmi. Epi y ap boule moun, lòt moun yo kanpe la, y ap pran sant li, y ap rale tout bagay sa yo nan sèvo yo, epi efè sikolojik nan sèvo moun yo, e k ap gade yo, k ap asiste timoun, k ap gade, e bon, kote leta mezanmi? Kote leta? Kote nèg ki di yo se entèlektyèl, yo se moun ki ta sipoze responsab yon nasyon? Kote yo? Mezanmi! Papa! Yo te voye yon anons bay majistra Petyonvil la. Yo mande fè yo antre nan Petyonvil vin fè dezòd. Men nou pa, yon sèl ti Petyonvil la nou genyen monchè, ke ou pase anlè, ke ou pase atè, jan w vini an konsa n ap pran w. Paske dezòd p ap fèt nan Petyonvil la. Eksplike nou sa k pase la menm. Kisa k Bon, yeswa, sa pati, pati 2 zè 16, ekip endividi yo antre pou yo vin fè pran Petyonvil. Bon, a lè sa a nou te tou prepare pou yo, monchè, nou mete anpe atè la kanmenm. Yo vin ak gwo machin yo, yo vin ak dèlko, yo vin ak pik, yo vin ak tout bagay an jeneral pou yo kraze Petyonvil. Men, n ap chache konnen kote chan ye paske se yon baz yo genyen, n ap dekouvri baz la epi pou nou kraze baz la pou nou fin ak bagay sa. Kòman w te di sitiyasyon sa la? Bon, monchè, pou atè la, nou gen atè anlè a tou epi nou pèdi moun nan zòn nan pandan yo tande m repete epi moun ap soti, endividi yo tire sou moun nou, yo jete 3 moun pou nou nan Petyonvil la. Men nou menm konbyen nan bandi yo nou pran? Monchè, nou pa ka fin konte men antouka nou gon bon valè bandi nou pran epi nou pran de twa grenn tou pou nou fè yo pale. Pandan sitiyasyon sa t ap devlope, kòman nou te ye nan zòn nan yèswa? Ah, yèswa tout zòn nan anbre nèt, nou tout zòn nan seke nèt, anwo pa moute, anba pa desann, paske nou brile Petyonvil. Donk, tout sa k ap pase anba dife yo, se bandi yo? Tout se bandi. Èske nou te gen akonpayman lapolis nan sa? Lapolis, nou te chaje lapolis, lapolis dwat agoch. Jodi a madi 19 novanm, ok, jodi a madi 19 novanm, m voye mesaj sa pou tankou espesyalman moun ki nan 5 depatman ki dèyè m yo, Plato Santral, e moun Akayè, moun Gonayiv, moun Okap, rive tout vil pwovens yo nèt, Pòdepè, tout lòt kote yo. Ok, m panse kòmsi gen anpil nan nou la k nan soufrans, koz batay ki gen nan vil lan, koz bagay, ok. E pou Kanaran, nou ba yon trèv, n ap ba yon trèv, ok, n ap ba yon trèv pou moun yo fè yon ti antre nan vil lan, vin achte sa yo ki bezwen paske gen anpil soufrans, ok. El Valle, Buenas tardes. Bon, antretan, Muchas gracias. Chèf dominiken yo arete polisye dominiken ki nan konplo vann grenn bal, vann zam. Tout bagay la an espanyòl men m pap tradui pou nou non, m ap kite l konsa. Donk, a la El grupo integrado hasta el momento por nueve policías, una civil y una empresa también habría alterado armas de fogueo, cambiándoles los cañones para que dispararan municiones de armas normales con el fin de venderlas a civiles. Según el expediente, las municiones sustraídas llegaron a ser vendidas en Haití a través de un contacto que tenía un cabo identificado como Rosario. El órgano persecutor narra que cuando los imputados se percataron de las investigaciones intentaron tapar el fraude colocando cajas vacías y municiones de otros departamentos de la policía en el departamento 2 de la Intendencia de Armas y otros decidieron colaborar como el capitán Nelson Valdés, que entregó de manera voluntaria 300 cápsulas. Los investigadores han identificado que producto de la maniobra fraudulenta los imputados adquirieron distintos bienes que no hubiesen podido comprar con las remuneraciones por sus labores. Jonan González, CDN. Señores, el Ministerio Público solicitó prisión preventiva como medida de coerción contra una red criminal integrada por agentes de la Policía Nacional acusada de sustraer más de 900.000 proyectiles de la uniformada. Nuestra periodista Elvania Flores está en vivo desde la Fiscalía de Ciudad Nueva con lo último. Adelante, Elvania, buenas tardes. Muchas gracias, muy buenas tardes. Se tiene previsto que en unos minutos el Tribunal de Atención Permanente del Distrito Nacional conozca medidas de coerción a los implicados en la Operación Pandora. La misma condujo a la detención de al menos nueve uniformados de la Policía Nacional. El expediente consta de 213 páginas, contiene 135 elementos de prueba suficientes para que el tribunal acoja la solicitud de prisión preventiva y la complejidad del caso. Esto dada la gravedad del delito. De inmediato, la defensa de los encartados en este proceso afirman se trata de un show mediático y los arrestos fueron ilegales. En cuanto a la medida de coerción, no tenemos temor en estudiarla y en responderla. Toda vez que hemos observado que este show mediático que ha instalado la Procuraduría General de la República, le han puesto el caso Pandora. Y nosotros, si eso hablamos, tendríamos que observar que quien abrió esta caja de Pandora fue precisamente el coronel Narciso, porque fue este quien cuando vio una anomalía en la dirección que él tenía a su cargo, inmediatamente informó a los superiores. No tengo todavía conocimiento. Precisamente acabo de retirar en este momento la solicitud de medida de coerción. El senador del Distrito Nacional, Omar Fernández, se reunió este martes con la fiscal Rosalba Ramos para impulsar la iniciativa de la creación del Centro Nacional de Criminología. A su salida, fijó su postura respecto al caso Pandora. 4 mesye jama ba bahameyen sa yo 4 mesye bahameyen sa yo tande Ayiti ap bay piyay yo antre vin fè ti dezòd pa yo. Yo lapolis jwenn yo avèk dwòg avèk lòt bagay ebyen mesye pran chans nou Ayiti se chans lap bay. Ay papa.